tout Ayisyen nan lemonn antye, nou konn non an deja. Se Niberson Doléus. Jodi an la, m vin pataje yon videyo avèk nou, ke yon zanmi pataje avèk mwen. Videyo an fè m mal anpil. Se youn nan rezon m leve granm bonè maten sa pou m vin tradui pou nou ki kichòy ki genyen nan videyo sa. Men anvan mwen kòmanse, fò m di nou, restavèk, mantal esklav, Emmanuela Douyon mete ansanm avèk Pierre Espérance, Reginald Boulos ki te finansye yo pou yo ale devan yon ti gwoup nan Kongrè ameriken an pou yo kontinye destabilize peyi nou an ki se Ayiti. Pa tè an non lè m ap pede di Ayiti an. Se mas pèp lan, Ayisyen. Nèg tèt grenn yo, gwo zòtèy yo, ti tèt kana yo, se moun sa yo, yo toujou vle mete nan mizè, kontinye kenbe yo nan mizè, pandan yo menm y ap fè mas richès yo sou do pèp sa a. Bagay la fè m mal anpil. Ou wè yo ale labi. Kreyòl mwen pa si tèlman bon, mwen m ap fè gran efò pou m vrèman, vrèman fè videyo sa pou nou jodi an. Y al la, y al depanse yon masif lajan nan lòbi reprezantan gouvènman ameriken an. De bèt, m ka di pwostitit sa yo, ki nèg sa yo se lajan, depi lajan an vini devan yo, y ap fè tout sa k genyen pou yo destabilize yon peyi. E konsa yo fonksyone. Depi w wè yo mete tèt yo nan yon bagay, se yon egzanp m ap itilize de 2 moun sa yo ki se Andy Levin avèk Gregory Meeks. 2 reprezantatif sa yo. Reprezantatif, se menm bagay ki genyen a depite ann Ayiti. Gen senatè, gen depite. Moun reprezantatif sa yo, e depite yo ye nan peyi sa a. Andy Levin, Gregory Meeks. Yo depanse yon, Reginald Boulos depanse yon bann kòb nan labi, avèk lòt ti rès esklav mantal yo tou, Nenel Cassy, m te wè yo vini, Rony Colin, Evallière Move Plan, plizyè ladan yo te vini pou yo fè foto avèk moun sa yo, kòmsi yo gen ti blan, jan yo toujou di an, nan pòch yo. Li lè li tan pou peyi nou an delivre anba grif vye chyen sa yo melanje avèk enperyalis sa yo. Li lè li tan pou bagay sa chanje. Bagay sa enève m anpil. Fòk gen moun vrèman vre ki gen san Desalin nan nan san yo, ki gen grenn nan bounda yo menm jan a prezidan m lan Jovenel Moïse ki te sakrifye tèt li pou tout ti tèt grenn, ti tèt kana, gwo zòtèy yo nan peyi Dayiti sa a. Mwen menm m prè, paske m pa atache avèk okenn byen materyèl. Lè m di nou sa, m vrèman, vrèman kwè nan sa. M pa atache avèk okenn, okenn byen materyèl. So wi, m ap toujou vin la pou m kontinye goumen, batay nan sa. M pa vle pale twòp e m pa vle fè videyo an twò long kòm abitid, men fò m di nou sa, fò nou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Paske gen anpil bagay nou ka jwenn ladan li, paske mwen menm m jwenn ladan li e l enève m anpil. E prezidan an ouvè je nou, se kenbe je nou louvri, pa kite l jamè fèmen ankò. E m p ap vann konsyans mwen, m p ap vann pèsonalite mwen, m p ap vann dinite mwen pou anyen, paske m pa atache avèk okenn byen materyèl e m pa atache avèk anyen ki sou tè sa a, paske nou tout se pasaje nou ye. Lè yon bagay konsa fèt nan imanite an, si w pa kanpe pou li, sa vle di w ap fò for anything. Gen yon saying ki di, ou pa kanpe pou yon bagay, w ap fò for anything. W ap tonbe pou nenpòt bagay lan. M pa vrèman konn kijan pou m tradui sa an kreyòl. Men, bagay la enève m anpil. L enève m, li enève m. Pou m pa pale twòp, m pral tradui pou nou nan videyo sa a. So, de tanzantan, nou ka wè figi m, or nou ka pa wè figi m, men m vle nou pote atansyon, m ap pòz li tou, pou nou ka wè egzakteman sa moun yo vle di. M p ap tradui chak mo apa non, m ka fè l an gwo, paraphrase li, pou nou ka konprann li, pou videyo an pa twò long tou. So, pote atansyon nou, gade videyo sa avè m. What's on your radar? Well, on July 5th of last year, Haitian President Jovenel Moise appointed Ariel Henry, a neurosurgeon, to be prime minister. On July 7th, Moise was assassinated. In the hours after he was killed, we now know that Henry traded phone calls with a man who is alleged to be at the center of the operation. We also know, thanks to a recent New York Times report, that the alleged financier of the operation said that he only participated because he was told the U.S. had approved of it. Finally, it's Ok, bon, m tradui pou nou, paraphrase li. Li di, 6 jiyè pou 7 jiyè, anvan yo asasine prezidan, li te pran Ariel Henry kòm premye minis li. Men, lè l pran Ariel Henry pou premye minis li, li pa t konnen ki plan ki te genyen pou li nan yon sans, paske yo te arive asasine prezidan. So, ban m gade toujou. Paske kreyòl la pa si tèlman bon, mesye dam. Worth knowing that the assassins were brought in by a U.S.-based mercenary firm. So, misye di ke li aprann ke asasen yo vini de konpayi ke nou toujou ap tande an, pale de li an, ki se CTU, ki se nan Etazini an, li ye nan Florid, ke nou konnen de li deja, ke yo te mennen. So with that context, consider this testimony given in March at a little noticed House Foreign Affairs Committee hearing headlined Policy Recommendations on Haiti for the Biden Administration. So, an mas 2021 an, yo te fè yon sòt de reyinyon de yon ti gwoup nan kongrè an pou Biden administrasyon an, pou yo di ki jan yo pral gade kisa pou yo fè avèk gouvènman ayisyen an. Y ap pale de yon premye minis. Gon fi la ki trè enpòtan, yo pral pale de li la, l pral menm parèt tou nan jounal sa, ki se Pamela White. Pa bliye non sa, li menm a Sison, depi w wè moun sa yo an Ayiti, prezidan pa bòpè yo, wa, ki jan moun yo di bagay la? Wa pa papa yo, prezidan pa bòpè yo, sa yon bagay fanmi m an Ayiti te konn di anpil. Wa pa papa yo, prezidan pa bòpè yo. Depi yo an Ayiti, yo panse e yo ki kontwole tout peyi an. E, aparaman, se yo k vrèman ki kontwole peyi sa. Li lè li tan pou nou retire tèt nou nan lesklavaj sa, men. Li lè li tan. This is the former ambassador to Haiti, Pamela White, being questioned by Democratic Representative Ted Deutch. Sonje m te di nou sa, Pamela White ki pral, yo pral kesyone li ba yon congressman ki se Senator Deutch. M pa vrèman konn non l, but n ap gade toujou. M ap fè gran efò pou m tradui l pou nou. Eskize. I just want to address the position that's been emphasized by some of our witnesses and members here today, which is that any election or referendum that is overseen by the Moïse administration would automatically be seen by the Haitian people as illegitimate. So, kounye an la, sa vòlè sa y ap pale, se si prezidan Moïse te fè eleksyon, lè l fè eleksyon yo, gen anpil moun ki ta pral pwoteste eleksyon an, di l pa bon. So, e youn nan rezon sa yo ki fè yo t ap eseye vini avèk yon lòt plan pou yo retire prezidan sou pouvwa. Yo pral itilize yon mo la ki trè enpòtan. Put aside. Put aside, sa vle di mete yo sou kote. Yo ta pral eseye mete prezidan sou kote, vini a yon premye minis. Ou pral wè Pamela White pral di ke li gen plizyè moun nan tèt li, men l pa ka site non yo kounye an la. Oh, bagay la grav, man. Bagay la grav. We have seen on the the ground, I've heard firsthand human rights groups and opposition leaders maintaining that Moïse's term ended February 7th, and an interim government is necessary to organize elections now. The question, Ambassador White. So, gon ti gwoup ki toujou ap pran pòz ke yo pa konnen egzakteman sa k ap pase an Ayiti, lè yo konnen trè byen tout sa k ap pase nan peyi sa. Y ap pale ke prezidan, manda l te fini an 2021, ou pral wè y ap di, oh, Pamela White lan, oh, Harvard, Yale, epi nan inivèsite nan Amerika sa yo, te dakò ke dat prezidan pou l te retire kò l sou pouvwa a te fini an 7 fevriye 2021, ke nou tout konnen ke se manti, menm an pati nan gouvènman ameriken an konnen se manti, paske yo te back up prezidan an nan yon sans. Lè m di nou sa, e pa tout gouvènman ameriken an ki konplis, ki kowonpi nan eta sa, on ti gwoup, on ti gwoup, e ti gwoup sa yo powerful anpil, paske yo melanje avèk mèsenè ayisyen, avèk restavèk Manuela Douillon, Pierre Espérance, pou yo itilize moun sa yo pou detwi byennèt mas pèp la, ti tèt grenn yo, ti tèt kana yo, gwo zòtèy yo. That I have for you is if the Provisional Electoral Council cannot meet the standard of being free, fair, and credible, but the current president does not step down, how can Congress, the Biden administration, and the international community play a responsible role in ensuring that any election that is held is credible and legitimate, and in facilitating the public acceptance of the results, and in mediating between the Moïse administration and the opposition? That's what. Vòlè sa y ap pale de kredibilite eleksyon an, lè yo konnen trè byen, trè byen, kijan yo manipile tout bagay, kijan yo fè, kijan pafwa yo k selekte moun ki elekte nan prezidan sa. Yo konnen trè byen paske yo involve nan tout sa ki genyen pou l wè avèk peyi an. Kounye a la l ap pale de CEP an, avèk si eleksyon an rive fèt, èske l ap on fair, legit eleksyon. Ou wè nivo kowonpi moun sa yo men. That's what we're trying to do. I think that's what we need to do. Ambassador? Men Pamela White. Kounye a la, Pamela White di prezidan an bezwen pou l desann sou pouvwa, men l pa panse sa pral fèt. Ou wè nivo kowonpi yo? Anbasadè sa yo, Pamela White, Sison, nenpòt sa ki yo an Ayiti an, jan m di nou an, lè yo nan pozisyon sa, yo panse ke wa pa papa yo, prezidan pa bòpè yo. Ann ale. Put him aside at best, you know, Put him aside. Sonje mo sa, put him aside. Mete l sou kote. That is non-corrupt, that is not from the political sector, it's not from the private sector. There are several really good candidates. I'm not gonna name. Kounye a la, l ap di, gen plizyè kandida. Apre yo fin mete prezidan sou kote, ke l pa pral site non yo kounye a la, men gen plizyè kandida nan tèt li. E Ariel Henry, pou jan y ap sipòte l kounye a la, se youn nan moun sa yo, kòm kandida yo te genyen nan tèt yo. Ou wè nivo kowonpi yo. Pote atansyon, lè moun, wè, fò m di sa, fò m bay kredi sa avèk gouvènman isit lan, m renmen anpil ladan yo, paske m te, nan yon sans m te fè pati nan gouvènman ameriken, paske m te nan militè amerikèn nan. M konn kijan yo fonksyone byen. Gon bagay sa ki pral devan kongrè an, General Assembly an, se yon lòt bagay diferan. Se pa just ti reprezantatif ki pral poze de kesyon, ki pral vrèman antre nan tout sa ki gen pou l wè avèk asasina prezidan. So bagay la vin anplè kounye an nan men yo, e youn nan rezon, paske Ameriken toujou vle retire kò yo pwòp nan nenpòt dosye an, ki fè ke, ou wè, yo bay nan 90 jou pou yo fè yon envestigasyon, yo pa konnen, yo pa konnen deja tout sa k ap pase yo, men yo vle gen yon report, yo vle gen materyèl lan nan men yo menm, pou yo ka, pou l ka ekri, pou yo ka gen, you know, fè tout demach yo pou yo montre ke yo vrèman pwòp. Sa, se an gwo kongrè an lè yo reyini, e pa ti gwoup pwostitye Gregory Meeks and Eleven yo ke lobby ka fè sa yo vle avè l lan. Gen plizyè ladan yo ki fè menm bagay lan tou wi, men ti gwoup sa espesizyeman ke m toujou wè vye restavèk, vye oligak, vye gadyen sistèm sa yo toujou ap eseye itilize pou ajanda pa yo an. Ann ale. But there were several. And then we have this summit that we get to, we put out the old CEP, we have a summit where the activists come back to the table and we discuss how we can get the right representation in order to have a CEP that is credible. I mean, Y ap pale kounye a la de CEP an, CEP an ki Konsèy Elektoral Pwovizwa, whatever, pèmanan, y ap pale de yon CEP ki kredib. Moun sa yo, man, yo pran, pa konprann bagay, yo pran tout moun pou moun sòt wi, man. Kòmsi, kòmsi yo pa konnen egzakteman ki mani, anyway, yo fè yon gran pati nan destabilize peyi an, so, e pa kòmsi yo fè yo konnen, men m just vle tradui sa pou nou. Ann ale, ann ale, ann ale. That is one solution that I can see happening within the very near future. I think the problem with transitional governments is then we're in that mess again. And it's Kounye a la, manmzèl ap pale de gouvènman tranzisyon yo, li pa vle antre nan mès sa ankò. Ke yo konnen, lè moun sa yo fè yon tranzisyon nan peyi Dayiti, se piye yo vin pi piye peyi an ki fè l ap di sa. Paske yo toujou gen yon jan tou pou yo ap eseye save face, pou yo ap eseye montre ke yo pa, yo nan byennèt vrèman mas pèp la. Men e yo ki fè yon gran pati de pwoblèm lan. Lè prezidan an t ap di an, lè yo mete wòch nan men nou tou lè de an, e de moun sa yo li t ap pale an, wi. Lè yo mete wòch nan men nou tou lè de an pou nou goumen an, pou nou divize an, tout, e de moun, men anpil vye tèt nèg pa t konprann sa, prezidan an te toujou di sa, m se yon òm deta, gen de bagay m pa ka devwale, l pa ka aple yo pou nou. Fòk nou aprann langaj moun yo pafwa, men gen de bagay yo pa ka vrèman aple pou nou nan diskou yo. Ok? Sa, se sa menm. Moun ki mete wòch la nan men yo tou lè de an, pou ap gade yo goumen an, pou ap kontinye fè nou batay. Pran not, pran not. It's not that I'm, in fact, I wrote a piece, I talked to a piece in the New Yorker a couple years ago, and I said, I think that's exactly what we need. But I think right now we could use the prime minister option. The prime minister option. The prime minister option, meaning premye minis opsyon an. Haitian diaspora, but hasn't been previously reported on. So I reached out to Ambassador White, and she said she was stunned that anybody might think from her put aside comment that it meant she was Misye di ke li kontakte Pamela White, kon la Pamela reponn li ke li sezi de comment li fè an pou l mete prezidan an akote an, kòmsi li gen yon bagay pou l wè avèk asasinasyon prezidan an. Ke anpil, ou pral tande tou, anpil nan moun sa yo ki te egzekite plan de asasinasyon an, yo itilize gouvènman ameriken an kòm se Badio and Rodolphe Jaar, ke ameriken yo ba yo dwa pou yo fè sa yo fè an. Tande byen wi, moun sa yo, yo pa di anyen san pa gen, kon moun yo di an, lafimen pa leve san pa gen dife. So, e youn nan rezon sa yo ki fè m vekse anpil lè zanmi an pataje videyo sa avè m, e m pran san m pou m ap tande tout sa k ap pase yo, m di a, fò m fè yon videyo de sa pou m vin pale avèk nou. Suggesting something nefarious. Good grief, this cannot be true. As I said in my testimony, if he stays in power. No one in their right mind would think I had anything to do with his assassination, so no, I do not want to clarify a statement that was very clear. I have been proven right. Moise was not presidential material. He had totally lost the support of the Haitian people, with reason. Èske w tande bagay? Èske w tande bagay? Yo destabilize nèg lan, kounye a l ap di ke Moïse pa materyèl prezidan, li pa gen bon potansyèl de prezidan, paske opozisyon an avèk pèp ayisyen an pa t sipòte l ankò. Lè yo konnen trè byen kisa k t ap pase nan peyi sa a, ke mas pèp lan leve dèyè l. Tout se bullshit wi mezanmi. Tout se bullshit. Jan m toujou di nou an, moun sa yo konnen tout sa. Asalos te gen rezon lè l te di sa l te di an. Depi lè misye te fè statement lan, m konnen egzakteman sa l te vle di lè l di l lan, paske m te gentan pale de sa avèk antouraj mwen. So, Asalos, bon bagay. This entire saga is just unbelievable. You have more than enough nefarious characters to investigate. I am not one. Manmzèl di ke Pamela White lan, ke yo gen ase moun kamoken, kriminèl, asasen pou yo envestige, pa mete l non l nan afè moun, paske l pa fè pati de moun sa yo, li pa, men l pwòp. Yeah, ok. So because Moise's term had initially been delayed in starting, the president had been arguing that the February expiration of his tenure was premature and that he planned to remain in power until new elections were held. The U.S. was unsatisfied with that approach and was urging a faster transition. So White appears to mean, quote, put aside in the sense of hypothetically discussing the future of Haiti without him as an obstacle. But the phrase takes Kounye a la ankò, y ap di ke se yon ipotèk de mete prezidan sou kote an. Ou tande bagay yo, langaj yo. Gen de langaj moun ap itilize, fò nou pote atansyon de langaj sa yo. Langaj vle di anpil bagay nan politik. Avèk menm lè w ap deal avèk zanmi ou pèsonèl ou, langaj enpòtan anpil. Pa pran, ki jan yo di bagay la, se an griyen dan yo batize jwif. Sa yon lòt bagay granmoun lakay mwen te toujou konn di, se an griyen dan yo batize jwif. Ann ale. On new meaning given what happened less than 4 months later. So the comments have circulated in Haiti online, raising more suspicion on the island that the U.S. approved of the operation against Moise. So as we talked about before on this show, a prosecutor charged with investigating the assassination revealed that Henry had had two phone calls immediately following the killing with Joseph Badio, the man accused of having run the operation. The alleged financier of the operation, who was arrested Friday in the Dominican Republic at the request of the United States, had previously said in an interview with the New York Times that he only participated in the operation because he was told by those involved it had the approval of the U.S. After Sa e pati kote y ap di Rodolphe Jaar di l patisipe nan asasina prezidan an apre Badio wa plizyè lòt te di ke bagay la apwouve, asasinasyon prezidan an apwouve akoz de gouvènman ameriken e lè sa li menm li deside antre nan finanse avèk tout sa l te fè yo nan touye prezidan. Mezanmi, prezidan sa yo t ap touye l kanmenm, kanmenm. Men pi gwo erè moun sa yo fè, se pandan l sou pouvwa, yo touye l, yo imòtalize l. Paske yo nan prese prese. M pa konn poukisa yo te prese prese konsa, men kounye a la yo vin imòtalize prezidan mwen an. E nan sans sa sèlman m kontan ke yo touye prezidan an, paske yo imòtalize l. Nenpòt lòt sans lan ankò, yo t ap detwi li pou l pa janm parèt figi l ankò. So, e pi gwo erè salopri sa yo te fè, lè yo touye li pandan l sou pouvwa a, li lakay li, yo detwi li kòm on bèt. Saying that there were several quality candidates for the prime minister position who could take power after the president was put aside, White suggested the next step would be to create a council with enough legitimacy to stabilize the government. The CEP she mentioned refers to the Provisional Electoral Council, which oversaw elections. In 2004, a, quote, council of sages, a group of seven Haitian leaders propped up by the U.S. after the coup that ousted Jean Bertrand Aristide, which was a U.S.-run coup, Henry was a member of the Council of Sages. Now, White was a foreign Kounye a la y ap pale de an 2004, lè yo te bay Aristide koudeta a. Sonje te gen yon plan pou asasine Aristide tou wi, men misye twò koken. Misye twò vòlè. Misye pa gen karaktè menm jan a prezidan nou an, ki fè ke yo pa ta rive asasine l, li te oblije chape poul li. M pa konn si entèlijan, men e sa m toujou di nou, nèg sa yo, konkou Aristide, yo pa genyen byennèt peyi an nan nanm yo, nan kè yo. Konkou Desalinyen sa ki nan san prezidan Jovenel Moïse lan, e pa menm moun yo menm, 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 menm. So, kounye a la y ap pale ke lè yo te fè koudeta sa, Ariel Henry te fè pati de 7 moun yo te mete pou sages. M pa konnen egzakteman sa sages vle di an kreyòl. Li te fè pati de manm sa yo an 2004 ki pou vini avè Latòti nan yon sans. So, Ariel Henry la depi lontan. E poutèt sa l ap toujou jwenn sipò enperyalis sa yo. Ariel Henry, li la lontan, lontan, lontan. Pote atansyon toujou. Service officer in Haiti from 1985 to 1990 and served as ambassador from 2012 to 2015. Sa e de Pamela White. Testimony, White used a separate version of the phrase put aside, which buttresses the idea that she was talking about how Haitian politics could unfold in his absence, not necessarily that creating his absence ought to be an objective. Quote, "It is difficult for me to imagine having successful elections this year in Haiti. Putting aside for the moment the question of President Moise should have left in February or should he leave next February, I do not know the answer, but I do not believe that right now the necessary institutions are in place to assure a smooth transition. The USG Ou wè jan agranman sa yo fò. Kouman l ap itilize menm salopri oligak yo ak tout restavèk gadyen sistèm, Pierre Espérance, Emmanuel Albouillon, Emmanuel Albouillon, Douillon, t ap fè yo de 2021 a 2022 an, ki lè pou prezidan an soti sou pouvwa. Yo itilize tout kalite ti bèt pou yo montre w nivo koripsyon yo an. Kòmsi moun sa yo pa t vrèman konnen dat pou prezidan an te soti sou pouvwa e 7 fevriye 2022. Pa kite sòt nou rankontre a sòt nou. Jan moun yo di bagay la. Moun lespri, kenbe je nou louvri. Pa kite moun sa yo fè nou vin sòt menm jan ak rès mas pèp la yo kenbe nan kondisyon fè nwa sa yo toujou kenbe l lan. Apre sa ou wè anpil moun toujou la pou vin defann moun sa yo menn. Humm! The OAS and the UN have all stated that Moise's term ends in 2022, but several Haitian constitutional experts, as well as Harvard, Yale, and NYU law school clinics, disagree, she testified. Here are a few quick suggestions, she added. If President Moise will not step down, he should step aside. He must be completely transparent and honest. He must bring relevant actors to the table. A well-respected Haitian should be appointed prime minister. He or she should immediately dissolve the current CEP and call a summit with all relevant political actors to establish a legal CEP. Ou wè bagay la, sa vle di Ariel Henry te nan plan moun sa yo depi lontan. Paske li toujou te la ap goumen avè yo nan tout sikonstans. E menm jan ak Kalanbè. Ou pa tout sonje lè Kalanbè te di m gen 25 an depi m ap travay avèk blan yo, depi m ap travay avèk ameriken yo, blablabla, blablabla. Bann restavèk sa yo man. Lè m ap pede di Ayiti an, m vle di Ayisyen. Anpil fwa lè m di Ayiti, se Ayisyen. Paske Ayiti se tè a, Ayisyen se nou menm k ap viv nan peyi an. Mas pèp la, ti tèt grenn yo, tèt kana yo, gwo zòtèy yo, se nou yo pa vle wè an. Paske nou pran endepandans nou, lè nou te pran l lan, nan kondisyon nou te pran l lan, moun sa yo ap kontinye kenbe nou nan fè nwa. Li lè li tan! Pou nou leve kanpe goumen avèk moun sa yo nan fason nou kapab man. Sispann kite moun sa yo pase nou nan tenten, nan betiz. Se òm nou ye menm jan ak tout moun. Se òm nou ye. Prezidan an leve kanpe l mouri pou nou. Pa kite l desi nan touye l lan. Mezanmi, eskize m ankò. Efò m ap fè avèk kreyòl sa a. Si e t an anglè, m t ap pi byen pataje mesaj m vle pataje avèk nou an. Men m ap fè gran efò paske moun vrèman vle tande mesaj mwen yo, se moun ki pa vrèman konn pale anglè. So, m oblije fè videyo m yo an kreyòl. Men kwè m si nou vle, men si e te an anglè, m t ap pi kapab pou m eksprime mwen pi byen. Ann gade. So in mid-September, the Haitian prosecutor revealed the allegations about Henry's role in the assassination. Henry urged the prosecutor's boss to fire him. When he refused, Henry fired them both. Less than Misye ap pale lè Ariel Henry te deside revoke moun ki te konvoke l nan tribinal la pou l vin reponn kesyon de involvement li nan asasina prezidan an, kijan misye revoke moun yo, bagay sa yo. Nou konn istwa sa yo. 2 weeks later, with the U.S. standing behind Henry, Daniel Foote, the U.S. envoy to Haiti, resigned in protest, citing in part the American willingness to back Henry. In late September, E poutèt sa mwen renmen Daniel Foote la anpil mwen menm. Dissolved. the CEP. Se leve kanpe l di l pa ka nan kaka sa. Referenced, she expressed similar sentiments. Quote, "The Western solution to immediately hold elections in countries that have been controlled for decades by dictators and ruthless militias has never worked and never will. We need some creative thinking about how a country with low education and high poverty levels can function in order to provide basic services to its citizens. Elections are so corrupt and the people running so inexperienced that they cannot possibly be considered a good solution. In the best of all worlds, a council of well-educated and experienced Haitians would form a coalition government. It would include business and civil society representatives with senior Western advisors." She added, "A realistic development plan would be detailed so all citizens could see it with a realistic budget, no big fancy buildings, no fancy cars or lucrative travel budgets. A strong police presence would also be a huge help, especially if they were trained to render real service." Èske w tande? Ou wè don sa Kanada di l ap bay Ayiti an 50 pwen milyon dola sa avèk tout lòt enperyalis sa yo, Core Group ap mete ansanm pou yo pran pòz lan. Se egzakteman sa y ap di la non. So plan sa te la depi lontan men. Plan sa te la depi lontan. Kounye an la pou yo. Jan m t ap di nou an, plan pou asasine prezidan an te la depi lontan. Se pa yon bagay yo fèk vini avè l. Sa e de finans lan y ap pale la. Batri m te koupe, m te oblije al ranplase batri a avèk yon lòt. So, e poutèt sa, si m pa parèt egzakteman koyeran nan sa m ap di an. So, se yon bagay ki te byen planifye. Ann gade toujou, ann gade toujou. Services to the people, not only security, but if anyone thinks another election is going to solve all of Haiti's woes, they are sadly mistaken. Kounye a la y ap pale de kijan, tankou yon eleksyon, Pamela White lan toujou wi, p ap solve, m pa konn ki yo di solve an kreyòl, p ap solve tout pwoblèm pèp ayisyen an. Nivo moun sa yo man, yo kowonpi anpil, yo kowonpi man. Sad man. Speaking for herself, quote, "Nothing, zero that I said has anything to do with U.S. policy. I certainly do not speak for the Biden administration," she said, and then adding, "I personally wish that right now we, the U.S. government." Kounye an la, pou manmzèl Pamela White lan save gouvènman Biden lan, li di tout sa l ap di yo pa gen anyen pou l wè avèk gouvènman Biden lan. Men, moun sa yo, yo fò nan sa, tout kote yo pase nan yon sans, yo toujou destabilize peyi an. Gade Libya, gade Irak, tout egzanp yo la. E Ayiti se pa pale. Yo fè sa yo vle a Ayiti nenpòt lè yo vle. Nan tout listwa d'Ayiti, yo toujou la pou yo destabilize l, fè tout sa y ap fè an la. E poutèt sa men, li lè li tan men pou nou leve vrèman kanpe. Nou an 2022 kounye an la. Tan esklavaj sa a nan nenpòt fòm lan, li pa sou moun ankò. Li lè li tan pou nou leve kanpe men, pou nou di Abraram di sètase. Bon Abraram di sètase an. Pa gen ba, nou pa kapab pran zam, but fò nou fè yon jan men, pou nou edike tèt nou, edike mas pèp lan, pou nou fè tout sa ki nan benefis pèp lan, pou nou retire tèt nou nan sa yo pa vle wè nou soti grand pwisans nan lemonn lan, ke nou se premye pèp nan libere an, yo toujou ap fè nou peye pou sa. Li lè li tan mezanmi pou nou kanpe goumen, vrè goumen an, nan tout sans lan. Se pa pran zam vrèman paske nou pa ka goumen avèk moun sa yo nan zam. Men nan tout lòt sans, m pa konn egzakteman kijan pou m esplike nou, pou nou leve kanpe pou dwa nou, pou tout sa ki gen pou l wè avèk avni nou, pou nou vrèman endepandan, pou nou vrèman tounen yon sovereign state, pou nou vrèman tounen endepandan, paske nou pa endepandan. Moun sa yo, e yo toujou ap gouvène peyi an, li lè li tan pou nou retire tèt nou nan kondisyon sa. Chèche yon jan, paske gen anpil ladan nou ki edike ase, ki pou fè mòd de bagay sa yo, ki pou leve konsyans mas pèp lan. Nenpòt jan nou kapab fè l lan, mezanmi, se pou nou fè l. Ann gade. Had the guts to push Henry aside. He is not to be trusted. So, Kim, Why can't we just leave things alone? You know, like, what is our interest in Haiti anyway? You know, like Dam sa fèk sot di la, poukisa nou pa ka kite bagay sa yo, gouvènman ameriken an, why can't we just leave things alone? Poukisa nou pa ka kite peyi yo viv? Pou ki enterè pèp ameriken an genyen, well, pa pèp ameriken non, gouvènman, yon pati nan gouvènman ameriken sa, ki enterè yo genyen nan Ayiti konsa, ki fè yo toujou la, enplike nan tout sa ki gen pou wè Ayiti? Nou tout konnen, l pral di yon bagay ki trè fò la ankò ke m di deja, ke se pou tèt nou pran endepandans nou an, lè nou pran lajan nou pran l lan, e poutèt sa n ap peye l toujou. Anpil nan nou konnen sa deja, se jis m ap fè nou, m ap aple nou de, m ap raple nou de listwa sa a. Men, m pa vin la pou m parèt ke m pi konesan, pou m desann dat. E pa konsa mwen ye. Mwen menm se jis, m ta renmen wè chanjman yo. Anpil fwa, entouzyas mwen ap fè m parèt yon bagay ke m pa vrèman vle panse moun ye, m pa pi konesan, pi konesè ke okenn moun. Pa pi ko, e aprann m ap aprann tou, men bagay sa yo lè yo fè m mal konsa, lè yo atake m konsa, fò m pataje l avèk nou men. Ok? M pa care konbyen views mwen jwenn, m pa ka di m pa care. M ta renmen anpil moun pataje videyo m yo pou plis moun ka wè. Paske m fè anpil efò pou m vrèman, vrèman pataje yon lòt fason panse, yon lòt ide avèk nou. Fò pataje videyo yo pou plis moun ka wè lòt bagay sa yo. Paske fòk nou leve, leve nivo an men. Nivo nou an pa bon menm. Fòk nou fè yon lòt bagay men. Fòk nou fè l. Like, at this point, why do we want to continue to destabilize this country? What is the point? Ki pwen pou n ap kontinye destabilize peyi sa? E pwen, e sa dam sa ap di an. Jan m di nou an, men, pèp ameriken an, anpil ladan yo, men, yo gen bon konsyans nan, wi. Men gen yon ti gwoup nan gouvènman sa, gen yon ti gwoup rasis, gen yon ti gwoup nan tout sans ou te ka di l lan, se djòb yo menm pou tan dè tan. E poutèt sa li lè pou nou goumen avèk vye restavèk sa yo, vye pouri latòti sa yo, vye moun sa yo toujou nan sistèm Ayiti sa, kalanbè, dan kaka, tout lòt yo, Paul Denis, Pierre Espérance k ap pran pòz l ap goumen pou prezidan, tout moun sa yo, restavèk, m p ap janm bliye non kaka sa, Emmanuella Douyon sa, yo tout, yo tout, yo tout, nou konn tout deja ankò, m pa vin la pou m vin parèt pi konesè, men moun sa yo li lè li tan pou nou retire yo sou moun. For one, still angry that they freed themselves from slavery a little more than 200 years ago. I mean, right, that just seems so, I mean, that was so long ago, you know, it's like, get over it. I just don't feel like, I don't know, there just has to be something else there for us to continue to want to meddle. I mean, even though, yeah, I get it, the U.S. government is saying, no, we had nothing to do with this, but all signs are pointing towards, you know, looking pretty suspicious here. So what, you know, what are we doing? Why do we continue to meddle in Latin America and South America? What are we doing? And there are two kinds of American coups. There's the coup that we just physically carry out ourselves, like with Aristide in 2004, like we put him on a plane and flew him out of the country. Like, so that's pretty direct involvement, pretty direct U.S. involvement right there. Then there's a coup where we kind of know it's happening and we're brought in the loop on it, and we're like, it's cool, go for it. You have our blessing. And that seems to be the case in '92 in Haiti, and that seems to be the case with this one, that it's very, very, very difficult to believe that the United States, with its intelligence assets that it has on Haiti, had no idea that this was happening. And so either that or our intelligence sucks. You know, I mean, Se la, lè Asalos te di sa l te di, anpil nan nou t ap ri l la. M pa konn pou ki rezon vrèman te pral ri l lan. Asalos te gen rezon li, mwen m te konnen, anpil nan nou te konnen tou l te gen rezon li. Egzakteman sa nan yon sans ke misye ap di la avèk dam lan la. Poukisa nou toujou ap mele, destabilize Latin America ak tout Karibeyen an, espesyalman Ayiti? Poukisa? Men misye te di ke egzakteman sa m te di anvan an, se poutèt endepandans nou te pran lè nou te pran lajan nou te pran l lan. So, Asalos, bon bagay mon frè, ou s on òm. Pa kite pouri latòti vin pouri w non men. Pa pran nan blòf ze sa non. Nèg sa a, se youn nan pi gwo kansè peyi Dayiti. M toujou di nou sa. What, I mean, they keep saying, oh, we had nothing to do with it. We don't know, you know, for a variety of things that they've done around the world. So, I mean, okay, why do you even exist then, CIA? I mean, if you're this bad at your job, right? Right. At this point. Either that or you're just not telling us the truth. Right. And this wasn't planned exactly out in the open, but if you read a lot of the reporting around how it was planned, it involved, like we said, this Florida-based firm. It involved the now chief of police in Haiti. It involved these Colombian. Kon la, y ap pale de kijan yo toujou destabilize tout lemonn nan. Jan m mansyone anvan, Libya, Irak, plizyè de egzanp. Kounye a la, y ap pale de ki involvement aktyèl chief of police ki se direktè polis nasyonal d Ayiti an, Frantz Elbé, kijan misye te fè nan pati nan konplo an, ke yo nome l kòm moun ki fè pati nan konplo an tou. Anpil moun involve nan bagay sa, men anpil moun tou yo pral eseye kouvri yo. Ankò, Kongrè ameriken, e pa ti reprezantatif yo, e pa ti minorite yo, non. Lè Kongrè ameriken an, asanble yo, se yon lòt bagay diferan. So, e nan sans sa, Prezidan Jovenel vrèman ka jwenn jistis li vre. Paske anpil nan moun sa yo, yo la pou bon bagay, yo la pou vrèman imanite. So. Mercenaries that have to travel all over the place to get this done. Lots of phone calls. This is not, stuff is not all being done on encrypted channels. Like, this is the kind of thing that could easily be uncovered, aside from all the human sources that they have. And so the sense among a lot of Haitians is that the U.S. knew that this was happening, and it fit with what White is saying. White wasn't saying just go kill the guy, but White is clearly saying there that it is in the U.S. interests for him to be put aside. And so the people that are then putting him aside can feel comfortable that they will have U.S. support after they do that. And in fact, they were correct, as Henry still does have U.S. support, despite the public allegations and the public evidence that he was implicated in the assassination. Yeah, just wish we could leave countries alone. I mean, that's, you know, wouldn't it? Yeah. Right, the other thing that has people suspicious, right before, not long before Moise was killed, he had taken a trip to Turkey, which is facing toward Russia and China, and so there was all this angst that, wait a minute, is this another country within our hemisphere that we're bungling so badly that now it's gonna be out of our influence, and China and Russia and Turkey are gonna be involved with them? And so all of these things mixed together, and here we are. All right, and we will have more. Well, and why wouldn't they, right? Yeah. But we'll have more. Ah, moun sa yo, yo byen fè entèvyou, yo byen fè bagay sa yo t ap fè an la. Yo di tout bagay yo klè, espesyalman trip prezidan te al fè Turkey an, se youn nan rezon ki fè yon pati nan gouvènman ameriken an atake misye lè yo atake l lan, yo asasine l lan. Paske yo pa vle influence Russia, Larisi, Turkey avèk Lachin vin enfliyanse Ayiti, Ayisyen, Ayiti an jeneral, se ki, e lè sa yo di, ah, fè sa nou vle fè yo avèk prezidan. So, prezidan te gen pou l mouri, eksèp erè yo fè an, yo imòtalize prezidan. E youn nan pi gwo erè moun sa yo fè, paske yo te konprann, lè yo te fin asasine prezidan an, pèp ayisyen t ap leve kanpe di, anmwey, wi, yo kontan. E yo monte sou resif. Menm jan avèk videyo patnè Buzz Lanfè Junior Bonheur, de tout aktyalite yo ki t ap pase an, kijan nèg yo tonbe sou resif, pèp la mete men sou yo, vye restavèk André Michel. Jou m ta kwaze avè w patnè, fò m di sa, anpil fwa m pa t vle di sa, ou wè lè w te vin Nouyòk la, m te pare yon bagay pou ou, men bagay la te sekrè sekrè kote w te ye yo, moun pa t ka konnen. Si m te kwaze avè w, ni ou menm Nènèl Kaka, si m te kwaze avèk nou, paske m t ap chèche nou, wi, mwen menm m t ap chèche nou. Si m te kwaze avèk nou, se pa nou nou t ap pran. Se pa nou nou t ap pran. Antouka, kòm abitid mezanmi, mwen pa vle fè videyo m yo twò long. M ap vini trè byento ak yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Mèsi pou atansyon nou. Peace. One love.